Medam, mesye, lòt bonjou, bonswa pou tout, kèlkeswa kote ou ye, nou salye w d'une façon spéciale ou sou antèn Télé Radio Fixation. Kèlkeswa jan sa ye, n ap pote enfòmasyon pou ou nan pon ti mamit. Nou swete w branche e toujou abòne, ban nou ti pwent pou sa. Konprann? Kite kòmantè yo, y ap fè nou byen. Jodi a sa n pote pou ou, kesyon, n ap pral pale sou kesyon maryaj. Kilè pou yon moun marye e ki kondisyon ki dwe ranpli? Èske yon pastè ka pran yon lib nan yon fidèl ki ka fè l kado de twa grenn chèz, ki ka bay gwo ofrann, konprann? Epi pou l di sè sa a, li merite marye, l marye l nan nenpòt kondisyon, frè sa a merite marye, epi l marye yo nan nenpòt kondisyon, san pa genyen okenn kritè ki di men kòman sa pou fèt. Sèlman l pran l, li fè l avèk kritè pa l li menm, li kreye yon kritè. Paske lè w pa konn yon moun, ou sipoze mande enfòmasyon de moun nan, kòman sa ye. Jodi a la, nou wè gen pastè ki pran plezi yo marye moun nenpòt ki fason. Men pa bliye, an Repiblik Dominikèn, depi nèg la met yon vès, epi l lwe yon kay la, m p ap ba w manti, e l fè legliz. E l ap jwenn moun k ale legliz li a. Ok? An Ayiti, l yon ti jan mye, gen de mezi ka pran. Sendomeng tou ka pran anpil mezi tou, li p ap ka fè yon seri de bagay. Li ka, depi l peye lapolis lajan l, l ap ka fè sa l vle paske isi, pa bò isi, gon règleman pou genyen pou fè yon legliz pou l mache nòmalman. Gen de bagay nou p ap janm aksepte l nan men yon pastè. Ki swadizan yon pastè, ou pa ka fè yon maryaj pou pa konnen desandan moun nan, sèlman ou wè moun nan, epi ou tonbe di l fòk li marye, fòk li sot nan peche. Ou pa konnen si moun sa te marye deja oubyen li te marye deja, oubyen si l pa t marye deja, kisa ki chay lou ki genyen sou do l. Alò, sa rete avèk oditwa la, kilè yon moun ka marye, kilè kondisyon an reyini pou marye. Gen de maryaj, tan pou ta fè l, men hon ou rete nan plase, oubyen w al sou mòn, w al priye Bondye pou l ba w direksyon kòman pou maryaj la fèt. Paske m pa pral marye avè yon fanm, epi, oubyen avè yon nèg, epi apre 2, 3 zan, nèg la yon bò, fanm nan yon bò. Epi ou pral jwi jènjan w, ou pral jwi demwazèl ou lè sa, ou jwenn yon lòt nèg ki pi mawozo, kòman m te ka di sa, ki pase tout dènye klas mawozo a, epi l chwazi di l ap marye avè w, men l pa konnen tou, oubyen l te konnen tou, men pou l fè w plezi, l marye. Èske maryaj sa, li gen yon pa verite oubyen li gen yon pa mansonj ladan l? M pa konnen. Sa se analiz n ap fè. N ap fè analiz la avèk anpil presizyon. Èske si moun nan marye deja, si mari l mouri, li ka marye? Divòs, Labib pa rekonèt divòs. Swa w retounen ak mesye mari w, oubyen w rete viv konsa. Ok? Ou rete viv konsa. Si mesye a marye a mouri, se pa ou k pou fòse touye l. Si l mouri, ou ka marye. Si l la, ou pa ka marye. Labib pa rekonèt divòs. Ok? M panse dimanch, si Dye vle, n ap vin avèk tout enfòmasyon pou ou, tout pasaj ki pale de maryaj. Nou ba w ti goute sa aswè a. Paske sa vrèman, vrèman enpòtan pou nou pale de li. Paske li vrèman ap kraze mond lan. Gen de nèg ki bay tèt yo tit pastè k ap fè jan de maryaj sa yo pou fè fidèl yo plezi. Fidèl yo ka bay de twa grenn chèz, ka bay de twa rido anndan legliz la, ka bay gwo ofrann, sitou lè Sendomeng. Lè kenzèn nan rive, fidèl la ka pote gwo ofrann vini pou fè pastè a plezi. Ok, mwen m p ap di pou plezi sèlman, pou chodyè pastè sa a gra. Paske lè pastè a wè yon fidèl nan eta sa, li toujou di, ha ha, Sa e sèvant de Dye. Konprann? Li gonfle gòj li, sa e sèvant de Dye. Oubyen ka di mesye a se gwo sèvitè Bondye, n ap priye fò pou li, fò w marye, fò w marye. Men l pa konnen kondisyon an. Nou swete ke n pa pale plis de sa, n ap vin avèk enfòmasyon pou ou, n ap vin avèk de sèvitè, sèvant de Dye ki konn Bib la, k ap ban nou plis detay. Sèlman rete swiv avèk nou pou n ka gen sa ki rele kondisyon maryaj la pou w pa pran nan zizirit. Rete konekte avèk nou chak swa n ap ba ou ti detay sa yo nan bon ti mamit. Toujou abòne avèk chanèl la ki se Radio Télé Fixation Jean Robert. Bòn sware oubyen bòn jounen sa pral depan nan lè w ap gade nou oubyen nan lè w ap tande nou an. Pa bliye tou pataje emisyon an. Lè w pataje l, ou gen anpil rekonpans. E pou 14 fevriye k ap vin la, moun ki pi entelijan an, si w bay pou piti, jodi a deja 3, nou pral nan 4 la, pou piti ou bay 10 abòne, ou genyen 15 dola ameriken. Sèlman n ap kite l pou ou, n ap kite nimewo telefòn nan, fè nou konnen 15 abòne ou bay yo, ou voye l sou, pataje sou WhatsApp yo, ba nou 15 moun sa a, nimewo 15 moun sa a, epi w genyen 15 dola ameriken pou 14 fevriye a, w ap byen fete ak mennaj ou ak 15 dola ameriken sa a. M p ap ba w manti, ha, lè w di yon fanm ameriken, monchè, tout zèl cheve nan tèt li sote paske l tande ameriken. Oke, babay.